Ak tout fanmi m yo, ak tout zanmi m yo, m ap di nou mwen renmen nou anpil, paske yè gentan pase, e jodi a prèske fini, demen pa garanti. Se poutèt sa, m ap di w byenvini sou chanèl pa w la, vin ouvri kò w sou chanèl pa w la. Non pa m se Wedline. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a se ki pi gwo erè ou pa sipoze fè si w ta renmen gen yon bon maryaj. Avan m avanse, m ap di tout fanatik mwen yo, tout team Wedline yo, mwen renmen nou anpil. Mèsi paske ou like, ou abòne e ou kòmante, ou ankouraje m. Mèsi anpil. Kontinye konsa e mwen menm m ap fè efò bò kote pa m pou m kapab vini ansanm avèk anpil bèl videyo pou ou k ap enterese w. Pataje videyo yo pou lòt moun kapab vin abòne, pou team nan kapab vin grandi. Ok. Kisa w pa sipoze fè si ou ta renmen gen yon bon maryaj? Ou pa sipoze, tankou jan m ap di w li nan bon kreyòl la, ou pantan sou yon moun epi pou w di moun sa a se moun m pral marye avè l pou m fè tout vi m nan. Non. Erè sa ou pa sipoze fè l. Ou sipoze aprann konnen tèt ou dabò e aprè ou konnen moun ou pral marye avè l la. Ou nan renmen, ou renmen ansanm avèk moun nan poukisa ou oblije pran tan ou renmen? Se pou w ka konn moun nan. Gen moun ki konn fè erè sa. Gen moun ki konn rankontre. Aprè yon semèn yo marye wi. Lè sa moun nan pral gade l wè l ap viv nan yon lanfè etènèl. E se pwoblèm sa yo pa ka chache jwenn solisyon pou li kounye a ou vin mete divòs. Moun nan di non m pa gen pwoblèm m ap marye si bagay la pa mache m ap divòse. Non! Maryaj se yon angajman sakre li ye, ou pa sipoze fin fè yon angajman sakre se aprè ou pral panse sou li. Ou sipoze panse anvan ou aksepte angajman an. Ok. Kòman ou kapab konnen moun ke ou pral marye avè l la? Nan renmen, ou aprann konnen tèt ou dabò. Dèfwa ou rete ou gade w nan miwa. Ou gade w vre pou di èske se sa m vle? Kisa m vle? Kòman m ta renmen viv? Apre sa, ou aprann konnen moun nan. Kòman ou kapab konnen moun nan? Chak jou nan relasyon w ap gade pou wè èske kisa w ka fè pou kapab fè kè moun sa kontan. Si moun nan li menm l ap fè sakrifis pou l fè kè w kontan, ou menm w ap fè sakrifis pou fè kè l kontan, ou panse n ap janm gen pwoblèm? Nou p ap janm gen pwoblèm, youn p ap janm wè defo lòt. Ok? Kòman w kapab konnen moun ou ansanm avè l la? Nan renmen, w al pandan w al lakay moun nan, oubyen pandan n ap fonksyone, ou gade kòman moun sa a konpòte l lakay li, kòman l pale a papa l, kòman l, ki respè l gen pou manman l, kòman l fonksyone avè sè l, frè l ki lakay li, antouraj li. Jan w wè moun sa a ap trete moun ki lakay li, se konsa l pral trete w. Si w gade w wè moun nan, li gen ti sè l, sa kout pye l ap pran yo, a kalòt l ap pran yo. Se betiz l ap di yo. Ou menm se konsa l pral fè w. Ou gade w wè moun nan gen manman l, li pa respekte manman l, l ap di nenpòt bagay. Moun sa li pa pral respekte w, li pa pral respekte fanmi w. Se depi nan ti bagay piti sa yo pou w aprann kontwole moun nan pou w wè èske w pral ere vre nan relasyon an. Ou gen, pa egzanp, mesye yo, ou gon mennaj, ou gade w wè moun nan, li rele sou manman l jan l vle, li pa respekte manman l, li fè sa l vle, menm ke manman l pale li pa tande. Ou panse li menm li pral respekte w? Lè w di l yon bagay l ap tande? Non. Ebyen se depi la yo gentan kontwole moun nan e ou pap ka chanje l silvouplè pase moun nan gentan ne konsa. Lè ou pral chanje, ou pral goumen avè l nan relasyon an pou l chanje, li menm l ap goumen pou w chanje e se la k pral gen pwoblèm lè youn pa ka viv a lòt, nou pral wè nou nan lanfè kounye a nou pral mande divòse. E poutan defo moun nan, sa ki defo pou ou a li gen dwa pa t ap defo pou yon lòt, si ou te bay moun nan tan pou l te gade pou l wè li p ap kapab avè w epi pou l te pran lòt moun k ap kapab avè l la. Lè sa a lavi a t ap bèl, pa t ap gen moun ki t ap gen kenn pwoblèm, pa gen t ap gen moun ki t ap di entèl pa bon, entèl gen defo, non. Defo yon lòt se bonte pou yon lòt moun li ye. Defo yon moun pou ou, se bonte pou yon lòt moun. Ok? E sa k fè mezanmi, pran san nou, pran tan nou, pa kite paran k ap ba nou presyon paske nou ansent oubyen nou pèdi vijinite nou pou nou marye. Gen de paran Ayiti yo sa yo fè, yo konn ofri jèn gason lanmò menm pou yo vin mete pitit fi yo nan lanfè. Mezanmi paran, ouvri zye nou. E pa paske nou gon timoun ki ansent pou nou di lavi l fini pou l kouri marye a yon moun pou l al pase tout rès vi l nan lanfè. Se pa paske jèn fi a pèdi vijinite l. San vijinite l ap jwenn moun ki renmen l lan, l ap jwenn moun ki vle l jan l ye a. ak yon timoun, li ka kontinye etid li, li ka kontinye lekòl li, li ka devni yon bagay, l ap jwenn moun Bondye te fè, te kreye pou li a. Pa bay timoun yo presyon pou yo marye. Ou menm pa kouri pran desizyon paske legliz ap fè w pran desizyon pou w marye paske lè w nan lanfè w cheri se ou menm sèl k ap ladan. Tout moun ap lakay yo, ou menm w ap pran kalòt, w ap pran kout pye, w ap pran jouman, w ap pran betiz. Nèg pral abandone w kounya la pandan w marye epi w gen 3 4 timoun nèg la pa kapab ankò l ale. Oubyen ou menm ou pa kapab ankò w ale. Lè sa kiyès ki fè gagòt? Ou menm ki fè gagòt ou pou kò w, tout moun ki t ap fòse w, ki t ap bay presyon pou te marye yo, yo menm y ap chita, y ap gade w, yo p ap ka fè anyen pou ou. Anvan l twò ta, anvan w antre pran yon desizyon sakre konsa mezanmi, reflechi, panse, konn kiyès ou ye dabò, konn kisa w bezwen, lèfini chèche konnen moun ou pral marye avè l. Se ti konsèy sa yo m te pote pou nou. Si nou renmen videyo a, bay videyo a yon like, kòmante, epi pataje. Mezanmi, lavi a bèl, tankou jan m toujou di nou an. Si nou aplike prensip ki ladan, chak jou w leve w viv kòmsi se te dènye jou w te genyen sou tè a pou w viv, ou t ap gade w t ap wè tout bagay byen, byen, byen. Silvouplè, akonpli konsèy sa yo, pratike konsèy sa yo epi like videyo a si w te renmen l epi pataje l. Se te zanmi w Wedline. Mwen renmen nou anpil.